Bonjou oubyen bonswa. Sa depan de lè ou pral gade e tande videyo sa lajenès. Kòman nou ye? Bon, m kwè ke jan bagay yo ye a, nou pa anfòm. Nou pa anfòm paske jan peyi a la travèse bagay yo la, li pa bon pou nou. Non, li pa bon pou nou. Paske, avan yè m ap tande yon nèg ki fè yon tweet. M p ap di yon nèg non, yon minis afè etranjè. Li di w konsa ke pou pwoblèm Ikrèn nan, li retire etidyan k ap etidye Ikrèn yo, li voye yo Yougoslavi. Yon peyi ki pa egziste depi 1991. Alò men dirijan an wi. Men dirijan an. Se sa k ap dirije nou. Alò lajenès fò nou kale je nou pou nou avanse avèk peyi Dayiti. Moun sa yo nou pa ka ap swiv yo. Si se dèyè moun sa yo n ap swiv, ebyen nou p ap janm rive anyen. Nou p ap janm rive anyen. Pa gen lajistis, pa gen B, pa gen C nan yon peyi. Ayisyen, nou rive nenpòt kote, Repiblik Dominikèn, y ap maltrete nou. Ou pa gen yon moun ki pou pale, ki pou reponn, ki pou ka di bon, mezanmi, pa fè sa. Ou pa gen yon moun yo pè ki reprezante nou. Hein? Ou menm k ap gade videyo sa a, pataje l. E nou bezwen 500 abòne pou nou travay chak jou. L ap enpòtan pou nou travay chak jou, pou nou fè emisyon chak jou. Pou nou pale avèk lajenès la k ap tande nou. Pou nou pale avèk lajenès la, ki vle di ki ba peyi Dayiti do. Men se pa fòt yo k fè yo ba peyi Dayiti do. Jan n ye a la, yo oblije. Yo oblije. Bon kote ou ka jwenn yon peyi, nèg la p ap fè B, l p ap fè C. 3, 4 pitit, lage l nan yon peyi. San lekòl, san B, san C. E ou p ap jwenn Leta pa pran responsablite l pou l di konsa ke bon timoun yo pa al lekòl, men sa l ap fè. Alò aktyèlman kounye a la, yo lage peyi a sou kont Mackenson. Mackenson k ap mache nan tout ti kwen. Li p ap travay avèk Leta. Hein? Alò, mezanmi, lajenès, an nou mete tèt nou ansanm. An nou fè yon jan pou nou rive sou peyi a. An n pa kouri kite peyi a. Lè dirijan an leve, li vin ale, li bay, li ba w 1000 goud, li rele w militan. Men militan pa metye. Li ba w 1000 goud pou al kouri dèyè yon moun k ap fè yon travay ki bon nan peyi a. Pou ki rezon pou peyi a ka rete konsa? San limyè, san wout, san dlo, san anyen. Apre sa, li chita l ap gade. Yo tiye prezidan, sa pa gade m. E sa pa gade dirijan. Mwen y ap kidnape moun, sa pa gade dirijan. Moun pa ka manje, sa pa gade dirijan. W ap soti nan yon wout, wout Matisan bloke, y al pase jis pa dèyè pou y al Jeremi Okay. Menm dirijan yo wi. Kote ti wout malere yo fè pou y al chèche lavi ba pitit yo, se la yo fè tou yo menm. Men nou menm lajenès, nou parese. Nou pa ka leve kouri kite peyi a konsa ba nèg yo pou nèg yo fè sa yo vle avèk peyi Dayiti. Nou bezwen peyi a tou nou menm. M gen yon videyo la m pap ka montre nou videyo a. Kote traktè kanpe nan bò Ayiti a, y ap fè fondasyon mi pou yo leve. Ki kote yo pran anpil tè nan tè Ayiti a. Kiyès ki reprezante? Kiyès ki pral pale? Hein? Kiyès ki pral pale? Bon, nou pa gen dwa fè sa. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Alò, lè w leve nan yon peyi konsa, gen anpil bagay ki te konn ap pase nan peyi a. Men kounye a nou pa ka jwenn yo. Non. Kòman n ap fè jwenn yo? Se moun nèg sa yo k ap dirije peyi a. Pou nèg la kounye a la peyi a dous kon siwo. Tout militan, tout moun yo te konn bay kòb. Bon, se brèf, m p ap antre sou bagay konsa ankò. M jis vle pale avèk lajenès la. Pandan w ap tande mesaj la, videyo a, kite yon ti kòmantè. E sou kòmantè w la, se sou li m pral fè pwochen videyo a. Tout moun ki tande videyo a, ou kite kòmantè, m ap li kòmantè a, e chak kòmantè yo, m ap fè yon videyo ladan yo. Pou nou mande kisa nou bezwen pou peyi a. E pou nou di de bagay ki enpòtan. Yon jou, pou sa rive nan zòrèy dirijan yo. E nou menm fò nou lite anpil. Fòk nou lite anpil, anpil, anpil pou nou fè peyi a. Si nou pa lite, nou p ap ka fè l non lajenès. Jan nou ye a la, nou p ap ka rive. Kòman n ap fè rive? Ou menm k ap gade m tande videyo a, èske w ka di ki kòman peyi a, ki jan w ta wè pou peyi a avanse? Men si w gen plan an, ou gen ide a, mete yon ti kòmantè. Konprann? Mete yon ti kòmantè. M ap salye w Cliff. Frè ke k ap gade videyo a, ou pral pataje l. M salye w Woody. M salye yon pakèt moun la, mwen k ap gade videyo a la tou. Antouka, n ap mande pou nou pataje videyo a. Sa enpòtan. Sa enpòtan, lè videyo a fin pataje, anpil moun wè li. Men n ap bezwen 500 abòne, gen de bagay pou nou pale. Paske gen kèk bagay nou bezwen fè, nou p ap ka rive fè l konsa san ke nou pa gen 500 abòne. Gen bagay nou p ap ka fè. Bon, videyo a m p ap rive l pi long. Se de sa m t ap pale, de yon dirijan ki se minis afè etranjè, ki pa menm konn sa rele mapa, li pa konn sa rele map la. Paske li pa ta lonmen non di Yougoslavi, e yon peyi ki pa egziste depi 1991. M te vle fè nou konn sa, moun ki pa t konnen ke dirijan an di l voye, li voye etidyan yo ale Yougoslavi. Pito l te di nou Polòy, m t ap di se vre. Men pou nou wè kote dirijan yo ap bay manti, fòk nou pa pran nan pwovokasyon, fòk nou pa pran nan manti sa yo lajenès. Fòk nou pa chita ap gade videyo kote Izo ap kraze peyi, kote 400 mawozo ap fè de bagay. Fòk nou fè pale de videyo kote lajenès ap pale avèk lajenès, pou lajenès bezwen pou peyi a chanje, pou tout bagay nòmal, pou nou gen kouran, dlo, pou tout moun al lekòl. Pou tout moun al lekòl, pou nou aprann, pou nou fè peyi a jan l dwe. Paske n ap gade lòt peyi yo, Repiblik Dominikèn, li pa gen lòt bagay, se tèt ansanm. Chili pa gen lòt bagay, se tèt ansanm. Brezil pa gen lòt bagay, se tèt ansanm. Videyo sa nou p ap fè l rive twò, tèlman, tèlman long. Se la n ap kite videyo a lajenès. Nou swete w pataje videyo a pou nou ka chanje bagay yo. Avèk kòmantè sa w ap kite a. Kòmantè sa w ap kite a, sa avè l n ap fè pwochen videyo. E nou di w babay. E nou kontan paske ou pral gade videyo a, ou pral tande li. E sa trè enpòtan pou tout bagay sa yo fèt. Men si nou pa fè l, nou p ap ka kontinye. Men si nou bezwen jenès la avanse, jenès la pa nan kesyon kraze wout, kraze peyi, boule kawotchou, boule kawotchou, fè yon seri de bagay kote n ap rale zam. E nou gen tout plan sa yo. Lajenès ou menm k ap gade m la, ou gen tout plan sa yo. Ou konn kisa pou fè pou bagay sa pa fèt. Antouka, n ap travay. M ale. N ap wè pou pwochèn videyo.